Bonjou, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Priyorite Sante, depi w wè nou rive nan lè sa, se 5 minit sante ki rantre lakay ou. Zanmi lasante mwen yo, men nou. Jodi a nou vin pale w de moun ki pran nan prazon. Kisa w ka fè si w gen yon moun ki pran nan prazon e kijan w kapab rezoud pwoblèm sa? Si w gen yon moun ki pran nan prazon, premye atitid ou bezwen genyen, ou bezwen make sure ke moun sa li vomi. Men gen plizyè tip de prazon ke moun nan ka pran tankou prazon rat, sa yo rele DTT a, landàn, e remèd yo konn fè pou bèt ki pran pis, lòt bagay sou li, e gen yon ansanm de pwazon tankou sigarèt, etc. Se pwazon, etc. Gaz blan, klowòks, tout sa yo se pwazon ke moun ka pran nan yo. Ebyen zanmi lasante si tout fwa ta gen yon moun ki pran nan prazon oubyen ki bwè klowòks, ki pran nan DTT, ki pran nan prazon, n ap pran mo sa ki se prazon, men atitid ou dwe genyen. Si tout fwa w remake si se yon timoun, w ap pran leswen pou fouye men nan gòj li oubyen yon manch kiyè pou pèmèt li vomi. Oubyen gen yon remèd ki rele IPK, w ap achte remèd sa, w ap ba li bwè li pou li ka vomi. Si tout fwa ou pa gen tan, se yon ka ki parèt enprevizib, ou bezwen sove lavi timoun nan, w ap pran yon savon, yon dlo savon, w ap dilye li, w ap fè l fè kim, epi w ap mete sèl ladan l, w ap bay timoun nan bwè dlo savon sale sa. Otomatikman timoun nan fin bwè dlo savon sale sa, dlo savon sale a se yon medsin, se yon lavman li ye. L ap fè timoun nan vomi e ou dwe make sure ke timoun nan kontinye vomi jiskaske vomi an vin klè. Si tout fwa li pa fè li vomi w ap ba li bwè kantite lèt li ka bwè, tout tan li ka bwè lèt ba li bwè lèt. Lèt manman osinon w ap achte lèt ba li. W ap ba li bwè li jiskaske li bouke. Timoun nan ap vomi osi. Si tout fwa lèt la pa fè li vomi, w ap pran yon ze avèk farin, avèk dlo. Ou ka pran ze a sèlman avèk dlo, oubyen ou ka pran ze a, farin nan, dlo a, ou melanje yo ansanm epi w bay timoun nan bwè pa gwo kiyè. Oubyen w ba li kage l nan gòj li, l ap fè l vomi. Oubyen ou ka pran yon gwo kiyè chabon, yon gwo kiyè poud chabon, ou bay timoun nan bwè, tout sa yo se bagay pou lave entesten moun nan, l ap vomi, e l dwe kontinye vomi jiskaske vomi an vin klè. Si w fè sa, kèlkeswa degre, entansite, fòs pwazon an ta ka gen, li p ap ka touye timoun sa, e lè sa w ap ka gitan mennen li lopital pou fè lèswit nesesè. Zanmi lasante, si w rive nan fen an, se paske sa nou ap pwodui yo, ou wè yo evidan, yo enpòtan. Pa bliye chak fwa ou abòne ak chanèl nou an, ou fè nou byen anpil. Kontinye abòne e pa kite paj sa pou pa abòne ak chanèl la, like epi pataje video sa sou tout rezo sosyo ak yon zanmi w ak yon fanmi w, ou kapab sove yon vi. Non pa m se Doktè David, nou se Priyorite Sante, 100 pou 100 remèd natirèl, ribrik lan se 5 minit sante. N ap rankontre nan yon lòt video. Mèsi, babay.